veye ki kote midi ap pran yo. Kèlkeswa kote midi ap pran w lan, w ap tou rete la. Kit se nan travay ou, w ap tou rete la. E prefere l ta pran w nan travay ou, nan yon mezon ki fème, paske si l pran w nan lari, w ap pèdi. Paske gen anpil bèt k ap moute, k ap mache sou tè a pandan 3 jou fenwa sa a, anpil bèt. Kòman nou ye? Sa k ap fèt? Pa bliye, non pa m se Wood, Wood Haitian. Mwen pa fè videyo sa, oubyen m pa pataje mesaj sa, paske ou menm, ou pral kwè oubyen ou pap kwè. Men m pataje mesaj sa avèk ou menm pou m fè w konnen lapwofesi ap akonpli. M pataje videyo sa avè w, m pa yon kretyen, m pa yon moun ki fran nan legliz. Men, sou konsyans mwen, si m pa pataje mesaj sa avè w kounya la, si yon bagay rive Ayiti, m ka kontribiye ladan l. E, pa bliye, dènye tan sa, tout sa sèvitè de Dye yo di, tout sa sèvant de Dye yo di, tout pase. 3 jou fènwa sa, li p ap piti, daprè deklarasyon dam sa. M pral fè w viv tout voice lan. Yon voice ki pataje depi samdi sa, ki sot pase an la. Pataje l tout kote jan m ap pataje l avèk ou la, se sèl fason sa ou ka sansiblize anpil Ayisyen. Dènye jou sa, bagay yo pa bon pou nou menm k ap viv Ayiti. Men, si n tande, si n ouvri zòrèy nou, nou ka sove anpil moun. Lapwofesi ap akonpli, 3 jou fènwa, si l pran w yon kote ke w pa gen manje, w pa gen dlo, ou p ap ka soti, e nou konnen yon peyi tankou Ayiti pa gen kouran, pwoblèm yo anpil nan kò chak grenn Ayisyen k ap viv nan peyi Dayiti. Pataje videyo sa tout kote nèt pou mesaj la pase. Ban m fè w viv an gwo e an laj sa dam sa t ap di konsènan revelasyon epi sa Bondye vin pale avèk li. Mèsi anpil. Nou di yon gran bonjou avèk pèp ayisyen an maten an, kèlkeswa kote w ye, mwen salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Mwen pa konn tout nimewo pèp ayisyen an, mwen pa ka fè l pase a tout moun. Men chak moun ki ta gen yon fanmi l, ki ta gen yon zanmi l, li ta an kontak ansanm avèk li, fè mesaj sa pase pou mwen silvouplè, Bondye va beni w plis toujou. E yèswa mwen dòmi, pandan m te nan dòmi, mwen wè se syèl la ki ouvri epi yon anvlòp sot tonbe nan men m. Pandan anvlòp la sot tonbe nan men m nan, epi mwen pran anvlòp la, mwen ouvri l, mwen wè se yon lèt ki ekri avèk yon fet nwa. Pandan m t ap li lèt la, kisa mwen te wè ki te ekri ladan li? Anwo siyen pou 3 jou fenwa tonbe sou Ayiti. 3 jou fenwa. Pa gen jounen ditou ditou. Lajounen an vin kòm lannwit lan, men fenwa. Fenwa. Epi nan menm moman an, mwen pantan nan revelasyon an, epi non sans ou ta di m twouble, epi m di, Senyè, èske sa mwen te wè nan lèt la ki te ekri nan lèt la, èske se vre? Sa se pandan ke mwen desann sou jenou m, m ap priye Bondye, mwen mande èske sa m te wè ki ekri nan lèt la, èske se laverite ke l ye? Epi menm moman an, mwen wè se Jezi Kris menm ki parèt anfas mwen. Li di ale vit, al fè mesaj la pase. Di pèp ayisyen an, fenwa jou e fenwa rive sou yo. 3 jou fenwa a rive sou yo. Fè mesaj la pase. Di pèp ayisyen an, 3 jou fenwa a rive sou yo, mete dlo, mete tout bagay nèt anndan lakay yo, paske menm nan lakou a, yo p ap ka soti. Epi, kisa ke ankò li te di m? Mwen pa konn jou a, mwen pa konn dat la. Li di sèlman di pèp la, se a midi l ap kòmanse, veye ki kote midi ap pran yo. Kèlkeswa kote midi a pran w lan, w ap tou rete la. Kit se nan travay ou, w ap tou rete la. E prefere l ta pran w nan travay ou, nan yon mezon ki fème, paske si l pran w nan lari, w ap pèdi. Paske gen pil bèt k ap moute, k ap mache sou tè a pandan 3 jou fenwa sa a, anpil bèt ki trè move k ap moute, k ap fè dega sou latè, bèt ki gen kòn, gade bèt ki gen ke, bèt ki pa gen ke, tout ap moute sou latè, bèt ki gen pik nan lang yo, tout nèt ap moute sou latè pou fè dega pandan 3 jou fenwa sa a. E li di ankò, bouche tout ti tou lakay nou nèt. Bouche tout ti tou lakay nou. Poukisa? Paske gen bèt ki pral bat pou li antre anndan lakay ou. Alò, silvouplè, nou va fè mesaj la pase. E m wè mwen menm m t ap kouri moute, m t ap kouri desann vre, m ap fè mesaj la pase, m ap fè mesaj la pase, epi menm moman m ap fè mesaj la pase, epi apèn mwen rantre lakay mwen, epi m wè yon ti pitit mwen genyen, mwen nèk pran l m met rad sou li, menm kote m fin met rad sou li a, epi fenwa anvayi nou, n pa ka, sa vle di nou anpil mèt la, nou youn pa ka wè lòt. Nou youn pa ka wè lòt. Se vre, ou ka lonje men w, ou touche, men se kòmsi se yon avèg ke nou ye nan fenwa a. Nou pa wè ditou, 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 ditou. Nou pa wè. Mè frè e sè, silvouplè, fè mesaj la pase. Fè mesaj la pase. Se pa yon fab sa ye. Se laverite ke li ye. Se laverite ke li ye. Sa se Jezi Kris menm ki ban m mesaj la. Pa inyore l, silvouplè. Pa inyore l. Fè mesaj la pase pou sove dè nanm pou Senyè a. Fè mesaj la pase. Menm jan w ap fè mesaj la pase, Bondye ap beni w tou. Menm jan w ap sove nanm nan, se konsa Bondye ap sove nanm ou tou. Fè mesaj la pase avèk chak nimewo ke w genyen yo, chak fanmi, chak zanmi ke w genyen yo. Fè mesaj la pase. Menm lè ke w te aletranje, depi w resevwa mesaj la, ou gen nimewo kèk moun Ayiti, fè l pase silvouplè. Fè l pase silvouplè. E pandan w ap fè l pase a, pandan w ap fè l pase a, Bondye ap fè w gras ou menm. Pandan w ap fè l pase a, Bondye ap prezève lavi w. Pandan w ap fè l pase a, Bondye ap prezève lavi pitit ou. Pandan w ap fè l pase a, Bondye ap prezève lavi mari w. Pandan w ap fè l pase a, Bondye ap prezève lavi madanm ou. Pandan w ap fè l pase a, Bondye ap prezève lavi tout fanmi w. Se pa yon fab li ye. Jezi Kris di m. Al di pèp ayisyen an 3 jou fenwa rive sou yo. Al di pèp ayisyen an 3 jou fenwa rive sou yo. E m wè kòman ke l t ap pouse do m ale, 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 ale. Li t ap pouse do m ale, ale, ale. Al di sa paske 3 jou fenwa rive sou yo. E sa ki te vrèman enpòtan ankò, li di, di yo, veye ki kote midi ap pran yo. Veye ki kote midi ap pran w. Paske kèlkeswa kote sa rive w la, w ap tou rete la. Ou p ap ka fè yon pa. Ou p ap ka fè yon pa. Si w anndan tou, rete anndan. Paske si w pran lari, li p ap bon pou ou. Si w pran lari, li p ap bon pou ou. Alò, ke Bondye beni nou, ke Bondye fè nou gras. N ap kontinye priye Senyè a. Ou menm k ap chèche Bondye, kontinye chèche Bondye. Konnen ki Bondye w ap sèvi. Konnen ki Bondye pou rele. Bondye ki kreye syèl la avèk tè a. Bondye ki kreye lèzòm nan. Bondye ki te pran yon boul labou, ki te fòme yon imaj, ki te soufle souf de vi nan li. Se Bondye sa a pou sèvi. Si w pa t konn ki Bondye pou rele, rele Bondye ki kreye syèl la avèk tè a. Pran kouraj, zanmi m. Pran kouraj, frè m. Pran kouraj, sè m. Rete nan bra Bondye. Bondye ka fè tout bagay. Pa dekouraje. Ann konsantre nou sou lapriyè pito. Pase nou konsantre sou lòt bagay yo. Ann konsantre nou sou lapriyè. Ann chèche konekte nou avèk Kris. Ann chèche konekte nou avèk Kris. Gade ou menm ki santi ke ou santi ou nan yon moman ki trè difisil, chèche konekte w avèk Kris. Ou menm ki pa gen pwovizyon lakay ou, ke Senyè a voye pwovizyon pou ou. Ke Senyè a voye kòbo a lakay ou. Ke Senyè a voye kòbo a lakay ou. Ki se jounen. Jounen samdi 10 jiyè 2021. Jodi a samdi 10 jiyè 2021. Alò pran sa an chaj, pa inyore l, pran sa an chaj. Kris pa lwen retounen. Ou menm ki pa t gen Jezi, chèche mete Jezi anndan w. Ou menm ki pa t gen Jezi, chèche mete Jezi anndan w. Mèsi, fè mesaj la pase, Bondye va beni w. Bonne journée à tous et à toutes. Kite yon like sou video sa epi pataje l. Woodhaitian.